Se yon mach nasyonal. Mach nasyonal kont ensekirite, mach nasyonal kont movèz gouvènans. Mwen menm antanke pòtpawòl platfòm politik 2004, nou di sitiyasyon ekonomik peyi a ye la, ebyen kote nèg CPT yo dekese plis pase 400 milyon de goud. 400 milyon de goud sa a, li ta pa ka, li ta sèvi pou l retire 3 kan nan peyi a, ki nou konnen ki nan maras ekonomik kote y ap vyole jèn fanm, y ap vyole jèn tifi 15 an, ebyen jounen jodi a, senbolikman, kote nonm CPT sa yo, se kòriptè ki senbòl yo, ebyen se dechèpiyè se ki senbòl yo, se livre tèritwa ki senbòl yo. Jounen jodi a, nou di mobilizasyon pou n deklanche, pou n kapote platfòm politik CPT sa a, nou mande pèp ayisyen an, fòk li leve kanpe, paske nou gen yon premye minis amatè, nou gen yon premye minis enkonpetan, nou gen yon Gérard Gilles, yon Vertilè, yon Smith Augustin k ap benyen nan kòripsyon, k ap kase bank anndan peyi a, ebyen nou di mobilizasyon an pa dwe kanpe, mobilizasyon an pa dwe chita, paske nou menm platfòm politik Zanmi Pèp, nou an poupale avèk divès pati politik ki pa Plaloz, non sèlman ki pa fè pati de CPT a, pou nou vini avèk yon lòt altènativ, pou lòt altènativ la pou nou vini avèk yon gouvènman bisefal, yon tranzisyon ki gen yon gouvènman bisefal pou al retire pèp ayisyen an nan maras ekonomik la, pou nou vin jwenn yon leta sèvitè, yon leta ki p ap piyaje, menm jan avèk nèg CPT yo k ap mache tcheke tcheke nan tout depatman peyi a, ebyen jounen jodi a, nou di operasyon mare tout lidè politik, operasyon chache tout manm CPT, operasyon chache premye minis ki la, e sa fè nou di mobilizasyon an, pèp ayisyen an, tann modòd, tann modòd pou n al chache Fètilè, pou n al chache Gérard Gilles ki nan krèy, ki nan otèl, nan Okap, k ap ayisyen avèk tout bidjan, k ap gaspiye lajan leta. Mèsi. Nou gen yon responsabilite moral antanke pèp. Moun sa yo ki kraze peyi a, ke pitit yo te mèt al Harvard University, pitit yo te mèt al Yale, al Princeton, kèlkeswa nan inivèsite y ale a, a la Sorbonne, se pou nou di pitit yo papa yo se vòlè krazèd peyi. Se pou pitit Martelly konnen lè l pral nan inivèsite, lè l pral nan restoran, depi se Ayisyen w ye, kèlkeswa kote w ye sou planèt la, se pou nou kouri dèyè yo. Nou pa di fè vyolans avè yo. Men di papa w se vòlè, di papa w kraze peyi, papa w bay zam, fè moun ap tiye, ap mouri ann Ayiti, papa w ap alimante teworis ann Ayiti. Se pou nou pran responsablite moral nou, nou menm ki Ayisyen, sa k nan dizyèm depatman yo, sa k nan onzyèm depatman yo, nou tout nan tout depatman.